Bon, e madmwazèl, medam e mesye, nou beni non Bondye pou sa l ye, pou sa l ap kontinye ye, pou grandè l, pou amou l enfini nan lavi nou. Gen twòp lajan nan men w. E jodi an, kote ke nou e nan zòn Santiago, e nou akonpanye avèk salmist oubyen adoratè de Dieu an, ki se Limache Pierre, e ki soti e New York, konprann, ki vin beni pèp la, nou te Higüey, soti Higüey nou tonbe Santiago, konprann, e aktyèlman nou nan otèl la kote ke n ap bay ti plezi nou, konprann, n ap pran plezi nou, e nou pral jis konfime, nou pral poze salmis lan kèk kesyon, epi popilasyon kapab konfime. Bondye beni w, e salmis Limache Pierre. M te rete yè swa, m vini ankò. Ok, e kesyon n ap poze pou ou, e ki mesaj w ap voye bay pèp e an Repiblik Dominiken, kòm se la premyè fwa ou fè aparisyon nan Repiblik Dominiken? Ebyen, yon fason premyè, mwen ta di pèp Dominikani an, sitou kote m soti nan Punta Cana, rive nan Higüey, antre nan kapital, tonbe nan Santiago, jan yo te resevwa m nan, sa fè jwa kè m. Otreman di, mwen menm m te vin ba nou goute, pou m fè konnen m ap vin fè manje pou nou. Sa vle di ke m gen pou m tounen, tèlman m byen manje, m byen, tout bagay byen fèt, m di m pa ka ret san pati ankò. E m konnen nou menm n ap tann mwen, nou t ap tann, ap tann. Ebyen, pèp mwen an, sitou nan kapital la, m pa chè nan kapital la non, men m pase tout kote m pase yo, se te ekstraòdinè, pèp la te kontan, jwaye, ap danse, fè kè Bondye kontan, e di pèp la, si Jezi pa gentan, pa gentan vini, ebyen bò zòn me, jen, n a wè ankò. Ok, e jan w wè salmis Elimache Pierre e di lan, men ki mesaj konfime ou ka voye bay pèp la tankou si w ap antre isi, e ki moun yo ka fè kredi? Ebyen ke ki moun yo te ka fè kredi? Premyèman se Jezi sèlman m fè kredi. Amèn. Men moun ka bay yon ti bagay ki trè enpòtan ke m kapab di ke si m ta vle chwazi yon pwomotè nan repiblik la, konprann, m te kab di bon m ta pran frè Francilien avèk sè Makamèl kole yo ansanm, 2 egal 1 pou prepare teren an pou frè Limaj. E si se pa frè Francilien ou tande, si se pa frè Limaj ou tande, kontinye rèv m ap vin an Dominikani. Yes. Men depi ou di Francilien, Makamèl, Limaj, in bibo. Non, nan bibon. Ok, bon, e pou plis fòmasyon, ou kapab e kontakte nou, se nan 809 445 23 81. Sè Marie Camelle, e voye yon mesaj bay pèp la. Bon, Bondye beni nou, mwen kontan depi avè m t ap enjoy nou avèk atis pa nou an ke nou renmen anpil, adoratè nou an. Donk, e nenpòt pwogram tankou jan sèvitè a di a ki ap fèt, e depi ou kapab rele nou, si w bezwen pwogram pa Limaj Pierre, ou kapab rele nou nan 809 964 88 13. Si w rele nou nan nimewo sa, w ap kapab jwenn plis enfòmasyon, ou kapab rele nou. E nou salye a tout lidè yo, tout pastè yo. Ke Bondye beni nou. Mwen renmen nou anpil nan non Jezi. Ke Bondye beni nou. Pase yon bòn nwit. Tchaw. Ok. Ok, bon nou gen yon lòt salmis ankò nou pral prezante w se frè Odilon e ki se tit mizik lan Bondye granmoun. Bondye granmoun e ke vle di se li menm nou pral prezante w e talè konsa nan mo de salitasyon.